Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mesaj enpòtan, ekstrèmman enpòtan pou yon moun ki gen pou vwayaje jodi an rive demen, sitou nan peyi Brezil. Swa ou se yon moun ki anndan Brezil k ap vwayaje anndan Brezil menm, oubyen ou se yon moun ki ap sòti Brezil, oubyen ou se yon moun ki ap rantre Brezil. Tout moun konnen ke dimanch ki fèk sot pase a la, dimanch 30 oktòb lan, se te dezyèm tou eleksyon prezidansyèl nan peyi Brezil. Kote nou te genyen aktyèl prezidan peyi an, Jair Bolsonaro, ki te anfas ansyen prezidan Luiz Inácio Lula da Silva, ke tout moun konnen sou non Lula. Aprè rezilta eleksyon yo, Lula eli avèk yon diferans ki vrèman minim, e anviwon 2 milyon vòt sèlman nan yon inivè plis pase 120 konbyen milyon moun ki t al vote, li rive eli. Fanatik aktyèl prezidan peyi an, jiska moman sa, yo poko rive dijere rezilta sa, ki fè depi menm jou dimanch lan ouvè yè lendi an pou rive jodi an, genyen plizyè mouvman de pwotestasyon ke y ap fè nan tout peyi an, bloke dè wout avèk kamyon, fè manifestasyon, sa ki gen yon enpak sou transpò nan peyi an. Sa vle di, si jodi an ou nan peyi Brezil, ou genyen pou w vwayaje pou ale èpòt, malgre w kapab remake ke zòn bò lakay ou an li trankil, n ap konseye w deplase a tan, deplase vrèman vrèman bonè pou si gon difikilte sou wout lan pou kapab petèt genyen chans rive nan èpòt lan a tan pou fè checking pou kapab anbake. E tout moun ki konnen m pèsonèlman konnen gen yonn nan bagay ke jeneralman depi m ap vwayaje 4 èdtan avan mwen èpòt lan, sitou pou m kapab gentan pwofite de aksè ke mwen genyen nan sal VIP yo. Aktyèlman la mwen nan èpòt Paris Orly, mwen pral fè checking talè konsa pou m kapab retounen nan peyi m Brezil. Èske vòl mwen ap cancel? Mwen pa konnen. Lè m rive kòman m ap fè kite èpòt lan, m al lakay mwen konbyen tan m ap pran? Mwen pa konnen. Men kanmenm fò m prezante èpòt lan pou ke mwen tcheke. Malerezman genyen kèlke vòl ki rive cancel e de avan yè e rive yè. E rive jiska maten an, jiska prezan, jiska moman n ap fè videyo sa gentan gen anviwon yon trantèn vòl ki deja cancel. Si w gen pou vwayaje, depi ou pa gen enfòmasyon ofisyèl de konpayi an ke vòl ou cancel, deplase ale èpòt lan pou ke w kapab al fè checking. Deplase vrèman, vrèman bonè. Gen de moun ki, m gen yon zanmi m la, yon brezilyen ki te gen moun lakay li ki k ap vwayaje, li pran 3 zèdtan yè aprè midi pou l sòti lakay li e rive èpòt lan. Imajine w, e chans pou li tou, lè l rive èpòt lan, vòl li a te an reta. Si vòl lan pa t an reta, se si ke l pa t ap gentan anbake. Donk jodi an, si w gen pou w vwayaje, jodi an, rive demen oubyen pandan tout rès semèn nan, toutotan sitiyasyon an poko nòmalize nan peyi Brezil kote yo ta kanpe avèk pwotestasyon sa yo, nou konseye w sòti bonè. Pou moun São Paulo yo, si ou prale èpòt lan, pa bliye andeyò de opsyon Uber ke w kapab pran, oubyen taksi oubyen nan machin pa w pou w ale èpòt lan, genyen opsyon transpò piblik ke w kapab pran, li menm ki pa nan kesyon pwotestasyon an, ki pa nan kesyon blokis lan, ke w ap kapab rive èpòt lan pi rapid. Paske se vre konpayi yo kapab pi devan petèt fè de konsiderasyon nan ka sa, men jiska moman n ap pale an nou poko kapab di kisa k ap fèt si ou ta arive pèdi vòl ou akoz de mouvman pwotestasyon sa yo. N ap kontinye swiv evolisyon sitiyasyon an pou ou. Demen, lè konsa m ta sipoze deja Brezil si pa gen okenn enkonvenyan ansanm avèk vòl mwen. Mèsi anpil, se t on plezi. Non pa m se Jonas Amazan. Mwen renmen nou anpil. N ap wè nan lòt videyo.